E pa sèlman retire yon ti ka pou gade sa di epi w di, non, sa se pa li. Sino, ¿cuántos han leído esta historia? Konbyen moun ki li li, petèt ki arive konprann istwa sa a? Ya, lo vamos a explicar. E nou pral eksplike. Dice que Jesús, Li di ke Jezi, capítulo 4 habla de una mujer. E chapit 4 la, li ap pale de yon fi. Y es una mujer samaritana. E se yon fanm samaritèn. En la cual lo declara la palabra. E li te deklare pawòl sa. Que Jesús estaba predicando el evangelio. Bondye t ap preche levanjil li. Y salió de Judea. E li sòti hacia Galilea. Li t ap prale Galile. Pero dice que le era necesario pasar por Samaria. E li te nesesè pou l te pase pa Samari. ¿Por qué hace esta, marca esta cosa la palabra? E poukisa Labib fè remak sa a? Porque, un ejemplo, Judea está aquí. E Jide ta la. Y Galilea está aquí. E Galile te pi devan. Lo que Jesús tenía que hacer. E sa Jezi te dwe fè, se ale dwat. Pero Samaria estaba acá. E Samari, li menm, li te plis elwanye de lòt vil sa yo. Él iba de aquí a ahí. E li te sipoze pase dwat. Pero le era necesario pasar por Samaria. Men Jezi li menm, li te devye wout li pou l te pase pa Samari. Porque Jesús actúa así. E Bondye li menm, li fonksyone konsa. Lo que en nuestra mente es absurdo, E sa lespri nou manke konprann. En la mente de Dios Men lespri Bondye, hay propósito. E li gen pwopozisyon sou li. Y le era necesario pasar por aquel lugar. E li te enpòtan pou l te pase nan lye sa. Y vino a aquel lugar que era Samaria, E li te rive la, ki te se Samari. Junto ahora a un pozo. E la te gen yon pwi. El pozo de Jacob. E po Jakòb. Y en ese tiempo, nan tan sa a, judíos, e Jwif yo, y samaritanos, e Samariten yo, no se trataban. Yo pa t gen bòn relasyon. Se repudiaban. E yo pa t gen bòn relasyon antre yo. Porque cuando estuvieron esclavos, no sé, los que estuvieron en palabra pasada, yo expliqué esto. Lè te gen esklav, nou te eksplike sa deja. Hubo una mezcla del pueblo de Dios. E te gen yon melanj de pèp Bondye a. Con pueblo gentil. Avèk moun endijan yo, moun payen yo. Y se hicieron lo que se llaman mestizos. E yo te vin fè metis. Que era una mezcla. E se yon melanj ki vin bay yon ras. Y esa mezcla se fue a vivir a Samaria. E ras sa yo t al viv an Samari. Y en Judea estaban los judíos. E Jwif yo. En Galilea estaban los judíos. E moun ki sòti Galile yo, de sangre pura. Yo menm yo te chanje. Y ellos Yo menm. despreciaban, Yo te meprize. Aborrecían avèk moun a los samaritanos, Samariten yo. Por haberse mezclado Paske yo se yon ras ki melanje. Con pueblo distinto al pueblo de Dios. Avèk diferan pèp. Tanto así se odiaban. E konsa, yo te tèlman rayi moun sa yo. Que los samaritanos E Samariten yo, tenían su propio templo. Yo te gen tanp pa yo. En el monte Gerizim, me parece. E nan lye sa a, Tenían su propio templo. Yo te gen tanp pa yo. Donde adoraban a Dios. Kote yo t ap adore Bondye. Y había una discusión entre ellos. E te vin gen yon diskisyon antre yo menm. Porque los judíos tenían su templo. Jwif yo, yo menm yo te gen tanp yo. Y ellos decían: "Aquí se adora a Dios". E yo menm yo te di la yo Y los samaritanos decían: "Allá se adora a Dios". E Samariten yo te di la yo menm y ap adore Bondye. Eso es lo que pasaba entre estos pueblos. E se sa ki te rive antre pèp sa yo. Y dice que Jesús, al llegar a Samaria, E nan moman ke yo di nou Jezi te rive junto al pozo de Jacob, nan lye pozo de se acerca a aquel lugar. E li te rive nan lye sa. Y ahí era común que fueran a sacar agua a aquel lugar. E la li te kòmanse retire dlo nan pwi a. Y tiene un encuentro con esta mujer. E li te vin rankontre avèk dam sa. Jesús iba a sacar agua porque tenía sed. E Bondye ta pral retire dlo paske te swaf. Y tiene este encuentro con esta mujer. E li te arive rankontre avèk dam sa. Y le dice ahora que le dé agua. E li te di l ban m ti dlo. Que le dé agua. E pou l te ba l ti dlo. La mujer le extrañó. E dam nan te twouve sa biza. Ya le era extraño. Li te twouve sa biza. Que un judío E yon Jwif estuviera hablando a un samaritano. E vin pale avèk yon Samariten. Le extrañó a ella. Li te twouve sa biza. Y es más, le dice: E li di l anplis. Como tú siendo judío, E tankou kòman ou menm ou se Jwif. Me hablas a mí, E pou vin pale avè m. O me pides de beber, E pou mande m dlo pou bwè. Que soy una mujer samaritana. E si m se yon fanm samaritèn. No solo el hecho de ser samaritana, E pa t sèlman sa l te di, sino el hecho de ser mujer, E m se fi. Le extrañó. E li twouve sa biza. A él le extrañó porque lo hacía. Li te twouve sa ra pou l te fè. Pero Jesús le dice: Men Bondye li menm li te di l: Si tú Si ou menm me dieres el agua que yo E si ou bwè dlo sa. Si conocieres el don de Dios. E si ou konnen don Bondye. Y supieras quién te está pidiendo agua. E si ou te konnen moun ki ap mande w dlo a. Tú le pedirías a él. E ou t ap mande l dlo de preferans ke l mande w. Y no al revés. Ou pa t ap fè sa. Tú le pedirías a él. Se ou menm ki t ap mande l ti dlo. Y la mujer, porque el hombre es así, entiende todo literal al alcance de nuestra mente. E li menm, Bondye li menm, li pale literalman. Le dice: "Es que no tengo por qué sacar el agua." E li te di l, mwen pa gen mwayen pou m retire dlo. No tengo cómo sacarla de aquel lugar. E m pa gen mwayen pou m retire dlo a nan pwi. Y yo no tengo cómo sacar de esta agua, de este pozo. E m pa gen mwayen pou m retire dlo a nan pwi an pou m ta ba w. ¿Y tú de dónde vas a sacar agua viva? E ou menm, kòman ou pral retire dlo vivan lan pou ba mwen? ¿De dónde vas a sacar agua viva? Kote ou pral retire dlo vivan lan? Y le dice: ¿Acaso tú eres mayor E li di ke ou majè. que nuestro padre Jacob, Ke pè Jakòb. que nos dio este pozo? Ki ba nou pwi sa. Y le hace esta pregunta. E li te poze l kesyon sa. Y Jesús le dice: Bondye te di li. Cualquiera que bebiere E kèlkeswa moun ki bwè del agua que yo le doy, dlo m bay la, no tendrá sed jamás. Ou p ap janm gen swaf ankò. Porque el agua que yo le doy Paske dlo mwen menm mwen bay la, salta para vida eterna. E li la pou lavi etènèl. Y la mujer vuelve a interpretarlo E fanm nan entèprete l literalman ankò. Y le dice: "Dame de esa agua, maestro." E li te di l, ban m nan dlo sa. Para que yo no tenga que venir E pou m pa retounen la ankò chak jou. Para que yo no tenga que venir todos los días a sacar. Pou m pa vin la chak jou pou m ap retire dlo nan pwi a. Y le dice: "Ok." E li te di l, ok. Ve y llama a tu marido que venga. Ale, rele mari w, di l vini. Y aquí empieza lo maravilloso. E se la tout bagay mèveye yo kòmanse rive.